Bonjou pèp ayisyen. Nan tout ayisyen ki egziste, mwen menm m pa sanwont. Ou wè depi yon moun fè m mal, menm si m mouri, ou pa bezwen fè anyen pou mwen. Si w wè m mouri nan lari a, rale m mete nan solèy. Paske m pa renmen mal. M pa renmen mal. M pa renmen moun fè m mal. Si m p ap fè w mal, pa fè m mal. Pou nan sa pèp ayisyen ye, pou Leslie Voltaire twouve ap vin fè diskou l pral li nan konba avèk gang. Li pa fè sans. An pou yon pèp menm ap aplodi Leslie Voltaire. Sa sa min? Kisa sa vle di? Y ap toujou pran nou pou kabas? Y ap toujou pran nou pou yon bann tèt pete? Si Leslie Voltaire reyèlman te gen sousi, li te yon gason, li te moun, li te leve nan ras moun ki te ba l edikasyon, kòm etan yon achitèk, pou mwen menm misye pa anyen menm. 3 ti visye sa yo, 3 ti vòlè sa yo, 3 sanzave sa yo, 3 kidnapè sa yo, 3 grangou long sa yo ki bò kote l la, l ta mete yo atè. Epi pou gwo jodi premye janvye, nan tribilasyon nou, nan soufrans nou, nan pèn nou, nan san sa k ap koule nan kè nou an, pou l vin fè yon diskou, pou n ap aplodi, pou nou kontan, li pral nan konba avèk gang. Depi 5 an, yon gang ap feraye, ap tire, ap gen gwo zam, bagay lapolis pa posede. Epi pou n ap aplodi, pou kè nou kontan, pou yon bagay konsa, gwo jodi premye janvye 2025. Poukisa yo pran nou? Men se nou ki lakoz. Moun ki vle mache avè nou, nou pa vle. Nou pa vle. Paske Bondye fè afè l nenpòt ki jan. Bondye pase pa kriminèl pou l sove w. Bondye pase pa yon vòlè pou l sove w. Men pa tout vòlè, pa tout kriminèl. Gon kriminèl ki vin fè yon bagay, yo ka padone l wi. Daprè kè li, daprè sousi li. Men pou n ap aplodi Leslie Voltaire ki fè yon bagay konsa, men nou se yon bann tèt kaka nou ye. Se yon bann enbesil nou ye. Poukisa yo pran nou? Men se nou ki koz. Lavi a pa mande sa. Fò w konn moun ki fè w mal. Paske mal pa dous. Jounalis tradisyonèl kontan. Wi, bandi antrave. Vè kèlè? Lè bandi a kraze a, kote yo pral fè kòb? Kote yo pral jwenn plas? E yo tout ilegal. Pa gon gouvènman tranzisyon ki antre Ayiti pou se pa vòlè y ap vòlè, pou se pa moun y ap tiye nan peyi. Nou pa zwazo. Menm zwazo nan peyi etranje gen sekirite. Ou yon zwazo poze la, pran yon wòch pou wè si yon polis wè w sa l ap fè w. L ap fout arete w. Di sa w pral fè avè l la. W ap manje zwazo a vin nan plat ou depi w nan lari a, li vin nan plat ou l beke manje a. Paske tèlman l konn moun, tèlman l alèz. Men rafinè sa yo, devastè sa yo, devalorizè sa yo, youzè sa yo, grapyay sa yo, 9 kochon sal sa yo, 9 rabouray sa yo, 9 ti vòlè sa yo. Yo pa konn wont. Je yo chèch. Paske yo wè se yon pèp k ap dòmi nou ye. Men, se pa tout Ayisyen k sòt. Menm si Ayisyen an pa t al lekòl, depi l travèse la Sendomeng li vin gon lòt bagay nan tèt li. E vòlè sa yo, chen sal sa yo, yo vwayaje, yo wè bèl peyi, yo wè kòman moun batay pou peyi yo bèl. Men sansi sa yo, ravèt sa yo, rat san koutya sa yo, lè yo pa ka manje manje a yo kaka ladann. Pou gwo jodi premye janvye, yon pèp pa ka bwè yon soup, yon pèp pa ka dòmi lakay li, li pa ka mange yon mòso chikin boukannen. Anpi pou wap vin fè diskou ou pral ou nan konba avèk gang. Anpi kisa w ye ou menm se yon chèf gang. Yon ti vòlè, yon ti visye, yon ti wawa. Si nou pran tout ayisyen pou danmi, mwen I'm not fucking dummy. I'm fucking good Haitian. What the hell is Leslie Voltaire? Is nothing. Is a bullshit. Is a gang member. Paske Leslie Voltaire kòm etan swadizan di filozòf, li pa menm ka jere yon bann rara. Paske tout gon sèl mantalite, vòlè. Tout gon sèl mantalite, piye kès leta. Ou pa konn kote y ap met lajan. Anpi pou yon pèp ap aplodi pou yon jaksal konsa, pou yon ti breborion konsa, pou yon aridèl konsa, pou yon pekari konsa, pou yon avòltonn konsa. Ki sa k nan tèt Leslie Voltaire? Anyen! ap fè politik sal pou ap demantle yon pèp, pou ap dekouraje yon peyi, an pou ap vin moute gwo jodi premye janvye, yon pèp pa ka ba w yon soup blanch, m pa bezwen pale w pou yon soup joumou, anpi n ap fè banbòch nan lajan, pitit nou a madanm nou ap byen fonksyone, fanmi nou, zanmi nou ap byen fonksyone, yon pèp nan kaka ap dòmi anba yon tant, a la bèl etwal, anpi pou w ap vin moute pou w ap fè diskou afè de gang, bon ou menm se ou k pi gwo chèf gang nan. Anpi pou yon pèp ap rele anmwe pou Leslie di pral wi, li pral kraze gang, gang yo antrave. Vè kèlè? Bann salòp. Fout ouvè je nou, fout klere je nou. Mache a moun ki renmen nou. Pase Bondye fè afè l tout jan. Li fè afè l tout sans. Li pase pa yon lougawou pou l sove w. Li pase pa yon gang member pou l sove w. Li pase pa yon ti visye pou l sove w. Ou pa janm konn lavi. Ou pa ka rete ap mouri anba lisifè. Li pa fè sans. Kisa k koulèv 9 tèt? Nan ki peyi ou pase ou tande 9 prezidan ap dirije yon peyi? Peyi a se yon sèl peyi li ye. Bann salòp. Bann chèf je kaka. Yon lapolis ki pou ta kontwole yon pèp, ki pou ta bay yon peyi sekirite, se li k pi gwo vòlè, se li k pi gwo gang member nan yon peyi, ni lame Dayiti. Bsap kòm etan yon prezidan te fòme, yo la y ap teworize Bsap kòm yon leta. Ki leta sa yo ye? Sa sa yo ye? Kisa moun sa yo reprezante? Moun sa yo pa reprezante ni pip, ni tabak. Radyo tradisyonèl k ap kraze peyi a, nou pa janm wè sa. Pou n ap fè diskou, pou n ap griyen dan nou pou yon diskou yon vakabon sal fè, yon moun san tanperaman, san kolòn vètebral, san sèvo, san kè, ni lwa, ni fwa. Li pa fè sans. Mache a moun ki renmen nou, renmen moun ki renmen nou. Nou menm Ayisyen, nou deraye. Vin jwenn nou grangou, nou vin pi sòt, nou vin pi sal. Nou te dwe derasine pouvwa lavalas sa a nan peyi a. Nou sitirè, paske gen nan nou ti souf nou kout. Ba peyi a yon chans. Ane a chanje. Chanje mantalite. Chanje kè nou. Sispann fè ipokrizi. Sispann renmen moun k ap fè nou mal. Sispann renmen moun k ap mòde pye nou, k ap soufle l. Sispann renmen moun k ap fè nou dòmi nan lari. Renmen moun k ap ba nou bèl pawòl. Pafwa bèl pawòl la konn pa sòti, men pran chans ou avèk yon moun k ap menase vi l pou ou. Nou fè santi nou renmen jan peyi a ap mache a kòm eta ayisyen. Men kòm pa gen bon ayisyen ankò, tout bon ayisyen yo, sa k pati, sa k mouri, sa k fin granmoun, se yon pakèt rejè ayisyen k la kounye a ki fè koulèv 9 tèt sa ap ponpe nan mitan tèt nou an. Ap fann kè nou pou l pran pou al fè kontan avèk lòt moun. Anpi n ap aplodi yon jaksal ki rele Leslie Voltaire. Ki sa k Leslie Voltaire a? Ti figi l tankou poul. Yo san sèvo. Yo pa janm fè anyen kite pou demen, pou timoun k ap grandi ka va gen yon bon egzanp. Tout sa yo gen pou yo fè avèk ti jèn nan se zam pou yo ba yo, pou yo ka kenbe pouvwa. Anpi nou menm n ap aplodi yon jak sal konsa, kou jodi premye janvye pou nou ta chita lakay nou, n ap fè bon soup pou tout moun ki pa genyen vin bwè. Bon nou youn pa ka ede lòt. Youn pa ka ede lòt. Anpi n ap aplodi yon jak sal konsa, yon travayè machin konsa, yon bouretye konsa, yon bayakou konsa, yon chany konsa. Peyi a gen moun ki pou jere l. Se pa avadra k pou jere l. Se pa jak sal ki pou jere l. Se pa tèt kaka k pou jere l. Yon polis san koutya, yon polis san lanvè, san landwat. Se bare y ap bare yon pèp sèlman. Pèp la ap soufri, l ap mouri, l grangou, li pa ka pale, li pa ka manifeste, li pa ka mande sa l bezwen. Lapolis kanpe an kwa, tankou bawon lakwa, tankou lisifè, tankou marinèt pye chèch nan mouda yon pèp. Anpi pou n ap aplodi yon jak sal, yon avadra. Yon sanginè, yon san pitye, yon Nòtredam san kalkil k ap vin ba nou diskou anpi kè nou kontan n ap bat bravo pou li. Men nou lèd, nou sal, nou santi pete, menm jan avèk koulèv 9 tèt la, menm jan a lapolis je kaka a, menm lapolis tèt boutèy la, menm jan a lapolis tèt koko a. Nou tankou yon pakèt pousi, nou tankou yon pakèt koko, n ap pran kout bwa nan mouda nou, nou pa ka pale. Li fè nou mal, nou pa ka pale. Anpi n ap aplodi moun k ap ba nou pwent. Bann Ayisyen sal, klere je nou. Li lè pou nou pwòp. Li lè pou nou gon moun serye ki pou dirije peyi a, ki pou sispann fè san koule nan peyi a. Pèp ayisyen, kale je nou. Si m pale konsa, se nou k fè sa. Paske m se yon Ayisyen tou, m hurt. M santi sa fè m mal. M santi sa ap brize kè m. A tout fèmte m mwen di sa. Nou pa dwe aplodi moun k ap zongle nou, moun ki rayi nou, moun k ap ri avè nou anpi min li mare. Moun k ap ri avè nou anpi nou sou kè l, pa fè sa. Se moun nou ye menm jan a tout moun, paske nou te fè yon gwo bagay nan istwa peyi nou. Nèg sa yo pou lajan, pou pouvwa, yo bliye sa yo te fè. Yo vin sousou, yo vin pi mal ke yon bouzen sou gran ri. Li lè pou n pran tan nou. Mache a moun k ap mache avè nou. Renmen moun ki renmen nou, pèp ayisyen. Ayibobo pou nou. M p ap janm kab di nou bòn ane. Paske nou pa janm gen bòn ane depi 86. Li lè li tan pou n reveye, nou dòmi twòp. Li lè li tan. Nou fèk kare nan konba, se pou nou batay. Nou gen wòch, nou gen baton, nou gen wou, nou gen pikwa, nou gen pik, nou gen kouto, nou gen kaptenn molotòv. Leve je nou, kale je nou, gade Bondye pou n mande l si nou pa pitit li. Gyèt manman Leslie Voltaire. Kabas, nèg sal, san fanmi, endijan. Sa ka la ka wè l. Si chyen te konn pale, li ta di sa l wè nan nwit. Babay pèp ayisyen. Viv Guy Philippe, viv komisè Muscadin, viv BSAP. Viv pèp ayisyen konsekan ki renmen Ayiti, k ap mouri, k ap soufri pou Ayiti, men yo pa ka kwè l. Paske yo fè pèp la twòp mal. Yo pa ka kwè nan yon moun, men yo kwè nan Leslie Voltaire k ap fè yon diskou tèt anba, yon diskou patchanga. Mwen m p ap pran ladan l paske m se yon Ayisyen ki gen konesans. Babay pèp ayisyen. Fuck you, Leslie Voltaire.